Ayisyen mwen yo, èske n sonje dat sa a? Jou ki te 2 oktòb 1937 a 8 oktòb 1937 sa. Èske n sonje gwo masak? Ebyen, Sendomeng te fè sou Ayisyen yo ki t ap viv nan peyi Sendomeng lan. Èske n sonje diktatè sa ki te rele Rafael Leonidas? Le jou ki te 2 oktòb sa a, li te òdone tout sòlda l yo pou yo te fèmen tout fwontyè yo, kote ke yo te fè yon gwo masak, plis ke 20 mil Ayisyen te pèdi lavi yo. Kout kouto, kout manchèt, kout zam. Men, Dominiken panse yo ka tounen fè menm masak la ankò? Non monchè. Yon lòt fwa ankò mesye Bsap yo, anpil felisitasyon, fòs e kouraj. E pou kanpe nou kanpe ansanm avèk pèp la, malgre nou pa gen politisyen ki kanpe ansanm avèk nou, men nou pa bezwen pè, pèp la ansanm avèk nou, depi pèp la ansanm avèk nou, nou menm tou, nou ansanm avèk pèp la, gen yon pakèt bagay n ap ka reyalize anndan peyi a. Yo te fè yon gwo masak sou nou. Aprè yo fin touye nou, e se youn nan rezon nou tande rivyè sa nou tande rele rivyè masak la, se paske se aprè yo te fin fè gwo masak sa sou Ayisyen nan peyi Sendomeng, ebyen yo te oblije pran tout Ayisyen ki te mouri sa yo te lage yo nan rivyè masak. Nan rivyè masak. Men, Dominiken yo toujou sonje. Yo sonje. Men, yo panse ke yo ka retounen fè menm masak sa ke yo te fè ankò. Yo ka retounen fè ankò? Yo p ap kapab fè ankò. Pèp ayisyen an leve kanpe. Pèp ayisyen an leve kanpe. Yon lòt fwa ankò, felisitasyon mesye Bsap yo. Felisitasyon moun Wanament. Felisitasyon a tout lòt moun lòt kote ki kolabore pou yo met fòs, fòs yo, pou yo bay fòs yo, pou yo bay kouraj yo, pou yo wè si afè kanal la. Yo p ap ka fè masak la ankò. Pèp la, pèp la kanpe. Malgre yo te fè tout masak ke yo te fè a, pa t gon leta ki te revandike. Yo te mande yon ti kras kòb pou te dedomaje Ayisyen yo. Diktatè a te defann li, te redwi, te redwi. Men, gon seri bagay tou, lè n ap panse yo, lè n ap gade yo tou, Leta ayisyen, yo sonje dat sa. Yo sonje tout sa ke otorite Sendomeng yo te fè pèp ayisyen an etan nan peyi Sendomeng. Nou ta di ke yo ta di, ebyen, kite yo wè si yo ta pote yon solisyon pou sa pa ta repete ankò. Yo pa janm vle pote okenn solisyon. Pa gen okenn ide ke yo vin ansanm avèk li pou yo wè si yo te ka kreye travay pou pèp ayisyen an pa ta ap ale mouri nan peyi Sendomeng, jiskaske kote nou wè sa k ap pase la nan moman, gen kèk zòn m ap di nou la, Ayisyen cho. Nan zòn kapital yo fè m konprann ke Ayisyen anndan kay yo sere. Gen anpil moun ki pè voye pitit yo lekòl, gen anpil timoun ki pè sòti nan lari a, yo pè. Men, ban m di nou byen, Dominiken yo, nou p ap kapab non. Masak ke nou te fè le 2 oktòb 1937 la, ebyen nou p ap ka fè l ankò. Pèp ayisyen an, nou konnen nan dat sa ke nou te fè l la, yo pa menm pèp ayisyen ankò. Malgre nou pa gon dirijan, nou pa gen okenn moun, nou pa gen okenn moun, nou pa gen okenn moun, nou pa gen okenn moun ki pou defann nou, men pèp la leve kanpe. Gras Bondye nou gon seri de mesye, mesye Bsap sa yo nou tande a, mesye sa yo se yon seri de nèg ki reziye yo, se yon seri de nèg, m ka di w se pa kòb y ap peye yo pou y al fè sa y ap fè a. Mesye yon lòt fwa ankò felisitasyon pou kanpe nou kanpe ansanm avèk pèp la, e pèp la yon lòt fwa ankò nou leve kanpe, nou met tèt nou ansanm pou nou di, nou pa bliye nou pa gen pwoblèm ak Sendomeng non. Kiyès ki pwoblèm nou? Se dirijan peyi Dayiti ki pwoblèm nou. Se pa moun Sendomeng ki pwoblèm nou. Pwoblèm nou se peyi e dirijan ayisyen ki pwoblèm nou, paske se yo ki ta dwe kreye travay, se yo ki ta dwe pote yon solisyon, paske se yo ki pa gen sa k rele entèlijans, si yo te gen sa k rele entèlijans, Sendomeng ap vanse, nou ta dwe vanse tou. Èske nou pa rete kwè sa m ap di nou an? Nou ta dwe ap vanse tou. Sendomeng gen travay. Poukisa yo gen travay, nou pa gen travay? Paske yo gen yon dirijan. Poukisa yo gen yon lame, nou menm nou pa gen yon lame? Paske yo gen dirijan. Poukisa yo gen lekòl, yo gen fakilte, yo gen tout yon seri de bagay? Paske yo gen moun k ap panse. Ebyen nou menm yon lòt fwa ankò, nou gen dirijan nou yo jiska mentnan k pa janm di anyen pou nou. Yon lòt fwa ankò, mwen di nou sa deja, ki fè yo pa pale. Yo gen byen yo Sendomeng, yo gen byen Etazini. Yo vann nou ansanm avèk lòt peyi. E se sèl pran yo poko pran nou. Yon lòt fwa ankò, premye fwa se jan di nou tout nèt pèp ayisyen an. Mwen swete nou fòs e kouraj. Nou lite, nou lite, yon jou pou nou wè si n a pran sa k rele endepandans nou. Nou p ap ka kite peyi a mouri. Pwoblèm nou se pa Sendomeng ki pwoblèm nou. Pwoblèm nou se ti dirijan nou yo pa kreye okenn anyen nan peyi a pou nou rete. Yo ta pran yon leson de masak sa k te fèt la, ebyen pou sa pa t rive ankò. Kote nou wè Sendomeng fèmen tout pòt yo a la, si ta gon atake ki atake, nou pa bezwen pè Ayisyen k anndan Sendomeng yo, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm monchè, y a pral bare, y a pral kòmanse tire, y a pral kòmanse fè tout bagay sou Ayisyen. Men èske nou gon dirijan sa bay pwoblèm? Jiska mentnan yo pa janm pale. Jiska mentnan yo pa janm pale. Lè w pa janm di politisyen k pral kòmanse radote, k pral kòmanse fè kanpay yo, ki sesi, ki sela ba, pèp la, nou ouvri je nou tande. Mesye Bsap yo, yon lòt fwa ankò, nou fòs e kouraj. Kenbe la, pa lage ansanm avèk pèp la. Kenbe la, pa lage pèp la ansanm avèk nou. Politisyen, nou pa bezwen politisyen ansanm avèk nou. Nou fòs e kouraj. Nou fòs e kouraj. Nou fòs e kouraj. Fòs, kouraj, mesye Bsap yo e pèp la, fòs, kouraj. Oke? Goumen se fasil ansanm avèk nou.